Kijan pou telechaje verifikasyon sou sit wèb DTA Connect la. Nan videyo sa a, nou pral montre fason pou telechaje verifikasyon sou DTA Connect. Telechaje verifikasyon nan itilize DTA Connect kapab ede w: Enfòme DTA konsènan chanjman, konsève benefis ou yo nan soumèt dokiman DTA mande yo, maksimize benefis ou yo san ou pa bezwen rele oswa vizite DTA. Ou pral aprann enstriksyon etap pa etap pou fason pou telechaje plizyè eleman diferan, tankou fason pou soumèt dokiman verifikasyon yo, yon demann volontè pou sispann oswa anile benefis yo, yon demann pou gen yon reprezantan otorize. Yon reprezantan otorize se yon moun ki ka ede w ranpli dokimantasyon, fè acha pou ou, oswa mete ajou enfòmasyon sou dosye w la. Yon demann pou benefis ranplasman apre yon malè nan fwaye a ak anpil lòt bagay ankò. Telechaje dokiman sou DTA Connect pou fè nou konnen yon chanjman oswa bay prèv dokiman ke DTA te mande nan yon lis kontwòl verifikasyon. Pa egzanp, ou ka fè nou konnen konsènan: Revni fwaye a. Egzanp, soumèt foto sous chèk ou yo oswa yon lèt ekri ke anplwaye w la siyen sou papye ak antèt epi ki detaye kantite lè ou travay, frekans lè yo ak salè brit ak siyati anplwaye a. Si revni ou fini, ou kapab montre tou yon lèt revokasyon anplwaye w la ki gen dènye dat travay la ak dat dènye peman an. Manm nan fwaye a. Egzanp, yon deklarasyon ekri, siyen, ki endike ke yon moun te vin abite oswa te kite kay ou. Sa enkli ajoute yon tibebe ki fèk fèt. Si w ap ajoute yon manm, nou pral bezwen nimewo sekirite sosyal li ak dat nesans li. Frè medikal pou nenpòt moun ki gen 60 an oswa plis oswa ki andikape. Egzanp, soumèt bòdwo oswa resi frè medikal yo si total depans sante medikal mansyèl ou yo plis pase 190 dola. Si depans medikal ou yo se ant 35 dola a 190 dola pa mwa, ou ka ekri yon deklarasyon siyen ki endike konbyen ou peye pa mwa. Frè pansyon alimantè pou timoun. Egzanp, soumèt enfòmasyon Depatman Revni a ki verifye obligasyon legal pou peye pansyon alimantè pou timoun epi ki verifye pèman pansyon alimantè w yo. Egzansyon règ travay SNAP. Egzanp, ou ka ekri yon deklarasyon siyen si ou satisfè youn nan egzansyon règ travay yo, tankou ou sanzabri, ou gen yon pwoblèm sante ki anpeche w travay, si w ap pran swen yon timoun ki poko gen 6 an oswa yon adilt andikape. Enstriksyon etap pa etap ki anba yo pral montre w fason pou telechaje dokiman nan itilize DTA Connect. Etap 1. Ale nan dtaconnect.com epi peze Konekte. Mobil, louvri. Etap 2. Antre adrès imèl ak modpas ou te itilize lè w t ap kreye kont DTA Connect ou a epi peze Konekte. Etap 3. Peze onglè Dokiman an ki anlè nan paj akèy ou a. Mobil. Etap 4. Peze Voye yon dokiman bay DTA. Etap 5. Li enstriksyon yo epi peze Kontinye nan Etap 2. Mobil, chwazi. Etap 6. Ou pral resevwa yon mesaj pop-up ki mande w chwazi ki kalite dokiman w ap voye a. Ou ka chwazi pami plizyè opsyon, tankou dokiman verifikasyon, fòm resètifikasyon, demann volontè pou anile oswa sispann benefis, demann pou yon reprezantan otorize, ak demann pou benefis ranplasman apre yon malè nan fwaye a. Chwazi yon dokiman epi peze Kontinye. Etap 7. Ou pral wè yon mesaj pop-up ki pral mande w chwazi ki moun ki konsène nan dokiman an. Answit, peze Kontinye. Mobil. Etap 8. Ou pral wè yon mesaj pop-up ki di ou chwazi yon fichye pou voye. Tanpri, fè si ke foto ou te pran an klè epi ou ka li l fasilman. Mobil. Etap 9. Apre ou fin atache premye dokiman w lan, ou gen de opsyon. Opsyon 1, ajoute yon lòt fichye, oswa opsyon 2, voye bay DTA. Mobil. Etap 10. Peze Voye bay DTA lè w pare pou soumèt tout dokiman w yo. Mobil, peze Konfime. Etap 11. Ou pral resevwa yon mesaj pop-up ki di, Mèsi paske w te itilize DTA Connect pou telechaje dokiman w lan. Mobil. Estati a pral chanje la a yon fwa dokiman w lan fin trete. Tanpri, pran pasyans pandan DTA ap trete dokiman w yo nan lòd yo te resevwa yo a. Epi gen kèk dokiman ki mande plizyè etap revizyon. Ou pral resevwa yon avi si genyen yon chanjman nan benefis ou yo. Nou ka rele w si nou bezwen plis enfòmasyon. Kontinye tcheke pou mizajou.